E answit, n ap kontinye pou nou di, nou menm ansanm òganizasyon de baz yo, kote ke n ap leve vwa nou byen wo pou n denonse staf k ap jere ona jodi a la. Nou genyen Djemle Marc Jean Baptiste, nou, kote nou te depoze yon plent nan ULCC pou yo te vin mennen yon ankèt sou li, men malerezman, nou wè DG ULCC a pa pran responsabilite l. Nou tande se swadizan madanm li ki ap travay nan enstitisyon sa ki nan konivans avèk DG ona. Ebyen jodi a, n ap sinyale laprès pou nou di dosye a li franchi yon lòt etap. Paske DG a konprann nou te ba l vag avèk sa ki gen la jodi a pa rapò avèk twoub politik yo ki te gen la. Ebyen jodi a nou menm nou sezi kabinè davoka nou e answit avèk yon kabinè denstriksyon ki pou kapab fè swivi sou dosye a paske nou konstate atravè sa jounen jodi a la k ap pase nan peyi a nou wè se kominote entènasyonal la k ap pran yon seri de desizyon. Nou menm, nou pran ti chèz ba nou pou nou obsève, paske nou poko konnen ki kote y ap mennen nou avèk sa k gen la. Pandan nou mete nan lespri nou, Loksidan poko janm pran okenn desizyon ki panche an favè popilasyon an jodi a. Nou menm, n ap kontinye pou nou di, ak sa k gen la jodi a, y ap mache ame tout gwoup gang ki gen anndan sosyete a la, kote n ap gade gouvènman sa ki la, li nan tete lang avèk tout gwoup gang, tout gwoup asasen, tout gwoup vòlè, y ap mache ansasinen militan ki leve kanpe pou defann dwa l. Jodi an gen plizyè ki sou kabann lopital, gen plizyè ki nan mòg, gen plizyè ki deja menm antere. Nou leve vwa nou byen wo pou nou denonse gang sa yo. E jodi an n ap sinyale pou nou di. Core Group, travay w ap fè a, nou pa pral krache sou travay la non, men sepandan, nou wè ou pa mete Madan Lalime kòm premye asasen, pi gwo vòlè, paske rimè k ap kouri nan repiblik la, yo di se li menm menm ki asasinen Eric Jean Baptiste. Pou gran sitwayen konsa ap mouri nan sosyete, militan de baz ap mouri, epi pou Madan Lalime menm chita, l ap dodomeya kò l, sou baz se li menm k ap fè kowòdinasyon pou sa k rele sekirite anndan peyi a, epi pou l konprann pou bagay yo ta kontinye konsa, Madan Lalime sipoze nan tèt lis la kòm pi gwo asasen paske se li menm menm ki kole tèt li avèk ekip phtk sa pou kapab federe gang yo nan peyi a. Jounen jodi a ki koz popilasyon ap monte le syèl pa do sa jodi a. Nou wè y ap fè yon seri de machinasyon kote y ap di lapolis la pa gen minisyon. Men mezanmi, omwen yo ta chache yon grenn fig yo mete nan bouch nou kòm pèp. Paske lapolis la jodi a la, fò nou sonje, yo gen blende ansanm ak yo. Yo gen flòt machin. Mwen menm fè yon eksperyans, nou antre anndan komisarya Petyonvil. Lè n ap konstate pou kantite machin zoreken ki gen nan disponiblite lapolis la. Lè w gade DGLB k ap pase yon kote, se yon flòt machin ki akonpanye l. San konte moto tout kalite, pil lajan chak ane ap drese nan bidjè pou yo. Epi jodi a de twa ti vakabon ak sapat yo ame nan katye popilè enpe patou. Jounen jodi a moun Latibonit, moun nan Savyen pa konn ki sen pou yo rele. Epi jodi a yo menm pou yo kanpe pou y ap di w, o wi, bandi yo pi byen ekipe pase lapolis. Men omwen mezanmi, kalon grenn fig nou mete nan bouch pèp la, paske nou deja pran l pou makak. Nou pran l pou makak, nou pa ka gen tout bagay sa yo nan disponibilite nou, epi jodi a pou n ap pran pèp la, pou n ap di l bandi pi byen ame pase lapolis. Sa k fè nou pa di pito nou antre nan kad yon konplo k ap fèt kont popilasyon an? Bann mechan! Ebyen, jounen jodi a, nou leve bwa nou byen wo pou nou kapab denonse asasen sa yo. E pou nou di tou, batay la li p ap kanpe. L ap kontinye operasyon Bwa Kale a, yo panse l ap kanpe, li p ap kanpe. Popilasyon nou konnen se nan yon faz kote ke se nan fèt fen dane nou ye. Menm si nou konnen genyen de asasen ki o nivo pouvwa sa ki te konn ap di malere ak malerèz pa ka nan fèt, enben jodi a nou konstate se pa sèlman malere ak malerèz ki pa ka nan fèt non, menm moun ki swadizan nan klas mwayèn nan, menm klas boujwazi a, yo menm tou yo an danje. Paske yo menm kote pou yo ta rantre yon ti mwayen sa pa ka fèt. Enben jodi a, nou menm, n ap rete mobilize sou tout teritwa nasyonal la, sou tout fòm. Mèsi.